wè ke ou pa pete balon an, nou anvi konnen poukisa ke ou pa pete balon an. Bon, m ap pete l kanmenm wi, paske m pa renmen polisye yo. Oh my God! Yes sir, yes sir. It's a fly, se K305. Jodi a, n avèk 3 bèl medam. So, nou gen 3 bo gòs la ki vini pou 3 bèl medam sa yo. So, guys, nou pral enjoy avèk tout ti videyo sa. Fly se K305. So, nou pral kòmanse avèk demwazèl sa. Kòman ou rele, cheri? Vanessa. Ok, la belle Vanessa, nou gen avèk nou Naika. Ok, Naika. E yes sir. Nou gen avèk nou dènye dam sa. E kòman ou rele? Magda. Ok, Magda. So, nou pral kòmanse show a. Yeah. Oh, so nou pral kòmanse avèk premye patisipan nou. Premye patisipan nou, avanse silvouplè. E sa k ap fèt, sa k ap fèt? Anfòm, anfòm. Yeah, non pa w se kòman? Non pa m se Legrand Lolo. Ok, ok. So, nou gen 3 bèl medam la, ou vini pou yo. So, nou pral poze w kèlke kesyon, m panse ki trè senp, kote ou pral reponn nou. So, kisa w fè nan lavi menm? E nan lavi pa m, mwen se yon anplwaye. Yeah. E mwen aprann anpil metye, but, e men gen yon kote m ap travay, mwen p ap detèmine non kote a, men m se yon anplwaye senpleman. Ok, ok, ok. E kisa w ap chache lakay yon fi menm? Bon, e tout gason, kòm menm jan tout moun, tout gason, e yo gen tip de fi yo renmen, gen yo pa renmen. Bon, mwen, lakay pa m, mwen renmen fi ki sexy, paske ou ka wè m pa yon gwo gason. Menm si m ta vin gwo, m p ap renmen sexy, m p ap janm renmen gwo fanm, m renmen sexy, fanm vant plat, tout sa, bèl, bèl fanm, paske pa gen gason ki pa renmen bèl fanm. Yeah, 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 ok, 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 ok. E mwen renmen fanm pou kalite, pa sèlman bote, paske bote a se youn, men kalite a se yon lòt. Ok, ok, ok. Yeah. So, nou vrèman apresye fason ou reponn nan. So, nou pral pale ansanm avèk medam yo, e pou nou wè si ke yo match ou non. Oh, yo, yo. So, ok, ok, pa cho, pa cho, pa cho. E, ou bon la, wi? Ok, ok. E, vini non, vini, vini, vini. So, e, bonswa. Bonswa. E non pa w se kòman? Se Vanessa. Vanessa, ok. Vanessa, poukisa ou pete balon an, right? Paske m pa renmen fòm tèt li, epi tou m pa renmen sans li tou. Ok, ok, ok. Ou gen dwa sa, ou gen dwa sa, ou gen dwa sa. Yeah. E non pa w se kòman? Naika. Ok, Naika. Poukisa ou pete balon an, Naika? Bon, paske li pa stil mwen. Ok, ok. Dakò, Naika, dakò. So, jan n ap gade la, nou gen yon sèl moun ki pa pete balon an la. But, nou pral fè Loulou poze l de kesyon. De kesyon kòmsi pou nou wè èske yo match e pou l retwouve fi ke l renmen an la. Ok? E bonswa. Bonswa. Ok, nou remake se sèl ou menm ki pa pete balon an. So, nou vrèman felisite w. E sa k fè ou pa pete balon an? Paske m renmen tout kalite, depi moun ap travay, m renmen l jan l ye a. Yes sir, yes sir! Ok, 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 for sure. So, m pral poze Loulou yon kesyon, e pou l di m èske li apresye sa k ap fèt la, èske stil de fi ke l renmen an, pou si ke li match, pou l match. Si ke pou l pas tou, pou l pas. Ok, Loulou, piske l pa pete balon an, li di li apresye tout sa w ap fè, li apresye l, li renmen travay w ap fè, e li renmen tout sans ou. But nou pa konnen ki ti detay ke ou pa renmen lakay li, w ap poze l kesyon, e w ap poze l de twa kesyon, sa ke ou renmen, sa ke ou ta anvi konnen tou de li menm, pou ke si ke sa match ansanm avèk ou, pou ale ansanm avèk ou. Èske avan m poze l kesyon, m pa t ka di sa m resanti tou, but pa rapò ke li pa pete balon an, sa vle di. Non, ou gen dwa pou poze l kesyon. Apre sa, sa w resanti a, m panse w ap fè l ayè. Konprann? Ok. Yon kesyon m gen pou ou, bèl demwazèl, m ta renmen non w dabò, m ta renmen konn kijan w rele. Magda. Kòman? Magda. Magda, ok. E Magda, etan done ke ou pa pete balon an, pou yon sètèn apresyasyon ke ou kapab gen lakay ou pou mwen. Men m ta renmen konnen kisa ki atire w lakay yon gason espesyalman lakay ou pou mwen. Etan done ke ou pa pete balon, gen yon rezon kanmenm. E kisa ki apresye m ki fè m pa pete balon an? Wi, kisa ke w apresye lakay yon gason espesyalman pou mwen? Se mwen menm ki devan w. Non, depi jèn nan pa chita lakay li ap travay, li pa nan fè sa ki pa bon, e m apresye sa. Bon, mèsi. Se yon bèl repons, paske gen anpil jèn ki pa twò renmen aktivite ekonomik. Lè w di aktivite ekonomik, petèt travay oubyen biznis, se sa. Se yon bèl repons. Yeah, yeah, yeah. So, nou kapab remake, Loulou avèk Magda, yo retwouve love yo, m panse ke nou ka ale ansanm avèk balon an. So, n ap mande nou demwazèl sa yo pou nou bat aplodisman pou moun sa yo pou mwen, silvouplè. Yeah, ou ka ale ansanm avèk moun ou, nou renmen sa. Yes, sir. Se fanm anbrase, ba. Oh, non, mezanmi, m pa abitye. Yeah, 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 yeah. So, nou pral rele dezyèm patisipan an avèk nou. E dezyèm patisipan, nou gen avèk nou kiyès la? Ricardo. Ricardo, Ricardo. So, nou gen avèk nou Ricardo. Ricardo, nou gen de medam. Sa vle di yo te twa medam, gen youn gentan ale, li rejwenn moun ke l renmen an. So, gen de medam la avèk nou. Ann avanse pi pre. So, nou pral poze w kèlke kesyon. Sa vle di kesyon jounen an se, Ricardo, kisa w ap chèche lakay yon fi? An vrè, sa m ap chèche lakay yon fi se senserite epi respè. Ok, senserite, respè, e ok. Èske, ki tip de fi ke ou renmen menm? Right. Mwen renmen fi ki respekte tèt yo. Mwen pa fokis sou fizik, pe enpòt fizik la, depi fi an respekte tèt li. Ok, yes sir. E kisa w fè? Kisa w fè nan lavi an menm? Mwen se pwofesyonèl nan serigrafi, pwofesyonèl nan karelaj. Donk, mwen travay sou serigrafi, mwen gen pwòp koleksyon m, donk m pa renmen travay avèk moun. Ah, ok, ou pa renmen travay avèk moun. Yes sir. E, ok, so, de medam, de bèl medam la pou ou, but yo gentan tande sa ke ou di, yo pa pete balon, sa vle di ke yo aksepte avèk fason w pale, epi yo aksepte look ou, fason w kanpe. So, nou pral pale ansanm avèk medam yo. Ou konnen, e di ou tou pase klè, medam yo pa pete balon, yo aksepte. So, nou avèk kiyès la? Avèk Vanessa. Vanessa, ok Vanessa, e kisa ke ou renmen lakay Ricardo, but li di ou ke men kisa l ap fè, men kisa, men kòman l ye, men ki travay ke l ap fè, men ou pa pete balon an, sa k fè sa, èske misye nan size ou, nan tip ou? Mwen, m renmen moun k ap travay. M pa renmen moun ki vakabon, epi tou m renmen moun ki serye. M renmen moun ki serye. Ok, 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 ok. So, Ricardo, ou tande, e nou avèk ankò, e Naïka. Ok, Naïka. Pliske ou pa pete balon an, Naïka, e kisa ki atire w lakay misye ki fè w pa pete balon an? Èske se fason l pale oubyen sa l di de li menm yo ki koz ou pa pete balon an? Wi, m kapab di sa, paske li di konsa li bezwen, sa l bezwen lakay yon fi se senserite, fidelite, respè. Ok, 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 Ricardo. So, ou gen de fi la ansanm avèk ou, ou pa ka pran tou lè de. Ou pa ka pran tou lè de, so, ou pral, ou gen yon chwa pou pete yon grenn balon. Grenn balon w ap pete an, se ke, se pa paske ou pa renmen l non, men m pa konnen tou. But nan yo de a ou pral chwazi kiyès ki match ansanm avèk ou pa rapò avèk yon kesyon ke ou pral poze. Ou gen chwa pou poze yo chak de kesyon. Ok? N ap kòmanse avèk premye moun nan, w ap poze l kesyon. Avan tou, bonswa medam. Bonswa. Nou trè bèl, se yon chwa ki difisil alò. Non, m konnen difisil bro. So w ap chwazi, w ap chwazi, w ap chwazi kanmenm. Ou pa ka ale a de, ou pa ka ale a de bro. M pa kwè yon gason ki respekte tèt li t ap wè de bèl medam sa yo pou l ta chwazi youn antre yo. Yeah, yeah. So ou gen de kesyon pou poze medam yo. W ap pran, w ap chwazi youn kanmenm, w ap reziye w. Oh shit. Bon, nou gen youn kanmenm ki pete balon an. M pa konnen si se paske ou gen yon nivo player sou ou, ou konprann? M pral poze l kesyon poukisa li pete balon an la. E Naïka, e ou ka di nou poukisa ou pete balon an? M jis pete balon paske li nan difikilte pou l chwazi antre nou de a. Ah, ok, ok. Men ou pa panse se yon chwa ki difisil li ye, piske ou konnen nou. Ou pa konn si e pa pou yo t ap chwazi. Ah, ok, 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 pa gen pwoblèm. Bon, so, m pa konnen, so, se ou k pral di, ou pral poze ki moun ki pa pete balon an, yon kesyon pou konnen e sa k fè l pa pete l oubyen, but ou gentan konnen sa k fè l pa pete balon an, èske, poze l yon kesyon pou konnen èske l mache ansanm avèk ou, pou si ke w ap ale ansanm avèk li ou pa. En vrai, elle s'appelle comment déjà? Vanessa. Yeah, la belle Vanessa. Kisa w ap chèche lakay yon gason? Mwen menm sa mwen chèche lakay yon gason, se yon moun k ap travay, yon gason k ap travay, yon gason ki serye, ki pretansye. fè yon ti pale pli fò, cheri. Yon gason ki serye, yon gason ki pretansye, epi yon gason k ap travay. Ok, ok. Mwen gen aksè avèk yon dezyèm kesyon kanmenm? Yeah, ou ka poze yon dezyèm kesyon. E kisa w ap atann de yon gason ki serye? M pa renmen. Kesyon pa difisil, kesyon pa difisil. Ok. Kisa m ap atann de yon gason ki serye? Sa vle di se lè w wè yon gason pa kanpe sou blòf. Sa. Ok, Vanessa. Yeah, so ou pa di m kisa w panse, ou pa di m kisa w panse, èske w ap try moun sa oubyen ou p ap ka viv a moun sa? Èske moun sa mache ansanm avèk ou? N ap eseye, n ap try. Non, pa gen try, pa gen try. Se swa ou wi oubyen ou non. An vrè ke moun nan ka atire m fizikman, li ka ban m yon definisyon de li, men fò m konnen l vrèman pou m ka di si li match ansanm avè m. Men an atandan, m ka kenbe men ansanm avè l. W ap kenbe men ansanm avèk li? Yeah, so, èske w aksepte avèk sa misye di a? Èske w ap fight? W ap ale ansanm avèk li oubyen w ap pete balon an? Wi, m pral ansanm avèk li. Yes sir! So, yeah, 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 yeah. Nou gen avèk nou yon dènye moun ki rete. So, nou pral check. Yeah, yeah, ok, nou avèk dènye patisipant lan. So, nou pral prezante dènye lan. So, dènye patisipan ap avanse. E dènye patisipan. Yeah, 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 yeah. Sa va fèt, sa va fèt. Anfòm. Ok, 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 bro. E non pa w se kòman? Dabi. Yeah, Dabi. Nou avèk Dabi nan kay la. So, nou pral poze w kèk ti kesyon la. Kisa w fè nan lavi, right? M se yon polisye. Yeah, yon polisye. So, kisa w ap atann lakay yon fi, right? Bon, m kiltive lakay yon fi sajès li, lwayote l, epi respè, respectueuse. Yeah, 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 yeah. So, ki tip de fi ke ou renmen menm? Waw! M di li deja. Yeah, ou pa gon tip de fi egzak, egzak? M pa vrèman gen yon tip de fi. Jis renmen kalite yo. Ok, ok. So, nou pral pale ansanm avèk bèl demwazèl sa, piske nou wè l pa pete balon an. So, nou pral pale avèk li, nou pral poze l kèlke ti kesyon, epi pou nou fini, paske se sèl li menm ki rete, ok? So, bonswa. Bonswa. E nou avèk kiyès la? Naïka. Ok, Naïka. So, nou gen Dabi ansanm avèk nou. So, li gentan di w tout sa li genyen, sa l renmen, se yon polisye. But, nou wè ke ou pa pete balon an, nou anvi konnen poukisa ke ou pa pete balon an. Bon, m ap pete l kanmenm wi, paske m pa renmen polisye yo. Oh my God! So, yeah, yeah. So, ok, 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 ou pa renmen polisye. E kisa k fè ou pa renmen polisye? Paske polisye a nenpòt moman, lè w ansanm avèk moun nan, ou ka tande l mouri bagay sa yo. M pa twò renmen sa. Ah, ok, ok. E kisa ou konprann de sa ke l di a? Èske se vre tankou polisye? Bon, nou ka poze w kesyon an. Bon, m pa kont li, se chwa pa l. Ah, ok, ok, ok. Chak moun gen yon tip de moun yo renmen, yon tip de pwofesyon, de yon ga ke yo gen. Yeah, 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 yeah. So, nou vrèman apresye sa. So, e, ou pa retwouve lanmou, li pa retwouve lanmou. So, m panse ke nan yon lòt je, nan yon lòt faz ke m swete resevwa nou, nou de a ankò, kote ke nou chak nou jwenn yon moun diferan. So, m kontan avèk nou. So, se Naïka e avèk Dabi. Dabi. So, mèsi, mèsi anpil Naïka. So, felisitasyon. Dakò. Ok, yeah. Ok, bro. Yeah, bro. Yes, bro. Ok, ok, ok. Yes, sir. Jan nou wè l ye la, se konsa l fini. Baw.